Byenvini sou chanèl Promo Plus an. Jodi a nou ap pale ou de yon aplikasyon ki kapab ede ou sove lavi ou. Aplikasyon sa ki se Earthquake, oubyen fransè nou kapab di tranblemanntè, oubyen kreyòl jan nou rele l lan goudougoudou. Ebyen, aplikasyon sa li menm li kapab ba w yon notifikasyon kèlke segond apre ou pandan seyism lan, pandan tranblemanntè lan, li menm li ap pase. Si nou ouvri aplikasyon an, nou kapab wè kijan evolisyon tranblemanntè lan, li menm li ap mache. Aplikasyon li 100% gratis sou App Store e sou Play Store. Ebyen, nou kapab gade premye tranblemanntè lan ki te pase a la, se te a 8h29. Se a 8h29 avèk yon magnitude de 7.0. Ebyen, nou kapab wè li ba ou tout kote ki gen etwal yo, se ki kote ki pi danjere. Se konsa ke li menm li ba ou l. Ebyen, aplikasyon sa a, li kapab ba w yon alèt de tout peyi, men w ap seleksyone peyi kote w ye an, w ap seleksyone notifikasyon e konbyen magnitude lan pou li ye, e ou menm pou kapab resevwa notifikasyon an, ou menm pou kapab alète, pou kapab konnen lè tranblemanntè lan, ou menm pou gentan mete kò ou deyò si w te anndan yon kay. Mwen menm telefòn mwen te bò kote m sou tab la, lè m tande telefòn nan sone, mwen konnen son sa a, mwen mete l espesyalman pou aplikasyon Earthquake lan, mwen konnen se yon tranbleman, e mwen deplase a telefòn mwen, lè m rive deyò, mwen verifye vrèman ke se yon tranblemanntè ki pase. Aplikasyon sa li pa sèlman pou tranblemanntè, li la osi pou tsunami. Nou konnen ke chak lè yon tranblemanntè pase, li toujou kapab akonpanye avèk yon tsunami. Nou kapab wè Ayiti, lè premye tranblemanntè lan pase a la, li ba w tout endikasyon èske l kapab fè tsunami, èske gen posiblite pou tsunami an, èske pa gen posiblite pou tsunami an. Sa, se la ou gen yon map ki kapab eksplike w pi klè de tranblemanntè lan, tout sa ki ap pase e tout kote nan mond lan, ou kapab gade tout fay ki genyen e ki kote ki pi danje nan peyi an pou tranblemanntè. Pa ezite telechaje aplikasyon sa, konprann aplikasyon an e li kapab ede w sove lavi w. Jodi an, si ke mwen te gen yon pwoblèm, yon kontraryete, la telefòn nan t ap sove lavi m paske m te deja resevwa yon notifikasyon ki fè m konnen ke nou gen yon tranblemanntè. La nou ap gade tout peyi yo, Ayiti, se pa sèlman premye fwa l te pase, w ap ka verifye chak kilè l pase. Pandan m ap pale la, gen yon 4.1 nan Alaska. Nou kapab gade kòman li montre ke nou gen la, pandan m ap pale li pa sone, w ap jis wè mwen gen yon telefòn nan vibre. Mèsi tout moun ki te swiv. Si mwen ouvri l, si mwen ouvri la konnya, nou kapab wè mwen ouvri l, ebyen li ap ban mwen peyi a. Nou ap gade la, nan peyi, nan Alaska, Etazini, tranbleman li pase la nan Alaska. Sa, pa gen dout de sa, depi tranblemanntè lan pase, li pase a 4.1 nan Alaska. Mèsi tout moun ki te swiv nou. Mwen espere ke nou download aplikasyon an pou kapab sove lavi nou.